ki kreye a, li ekstrèmman enpòtan. Aprè lanmò trajik prezidan repiblik la, nou menm nan nivo konsèy minis yo e avèk CSPN nan, nou deside etabli yon pèmanans pou n pale avèk popilasyon an tanzantan. Pale ak popilasyon an tanzantan, ki sa l pèmèt? Li pèmèt ke bòn enfòmasyon yo, yo ranplase rimè. Li pèmèt ke popilasyon an, li konprann sa k ap pase a lè enfòmasyon yo, yo soti nan sous ofisyèl. Nan sousi pou nou pèmèt ke Prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis, ke fanmi li jwenn jistis, gouvènman an ak tout lapolis la, nou mobilize. Se sa k fè nou kapab konstate ke asayan yo, nou kòmanse pran yo youn apre lòt. Gen sa ladan yo ki tonbe nan echanj avèk lapolis. Nou wè kouman popilasyon an li menm li mobilize pou l pèmèt ke nou jwenn asayan sa yo pou yo ka reponn zak yo fè yo devan lajistis. Popilasyon ayisyèn nan, frè m ak sè m yo, m ap mande nou pou nou entèlijan lè nou pran yo, remèt lapolis yo. Paske si gen yon bagay ki pase, nou p ap konnen si yo mouri nan men nou, pa egzanp, nou p ap konnen ki sa k pase a. Fò nou konnen ki motivasyon ki dèyè moun sa yo, ki soti kote yo soti a. Yo antre ka prezidan an, yo asasine l lachman, yo blese madanm li, ki fè ke jodi a, erezman, kondisyon sante l stab, l ap pran swen nan yon lopital Etazini. Nou pa ka kite zak sa a pase konsa. E nou wè kouman popilasyon an yo mobilize. Sèl sa n ap di tout moun, rantre lakay nou. Lapolis la, li genyen sitiyasyon an sou kontwòl. Pa kite de fotè an nos troubles, ou di mwens de moun k ap pwofite de sitiyasyon sa a pou yo fè dezòd, alimante nou, pou yo fè nou fè sa nou pa dwe fè. Nou konnen ke popilasyon ayisyèn nan li entèlijan. Kèlkeswa diferans ke yon moun te genyen ak prezidan Jovenel Moïse, tout moun dakò anndan popilasyon an ke nou pa ka asasine yon prezidan an fonksyon nan kondisyon sa a. Se poutèt sa, n ap mande popilasyon an idantifye yo, nou dakò. Mennen yo bay lapolis, nou dakò. Akonpanye lapolis la, nou dakò jan n kòmanse fè l la, paske se lapolis la ki ap arete moun yo, ki ap pran yo e sa k tonbe yo. Men dezòd la, li pa ladan l. Pa kite okenn moun fè nou genyen yon sitiyasyon ki konfiz. Depi yè, Konsèy minis lan, CSPN nan sou 2 pye l, nou gen sitiyasyon an sou kontwòl. Ann kontinye konsa. Pa kite moun fè nou fè dezòd. Pa atake biznis moun. Prezidan Jovenel Moïse ap jwenn jistis. Se sa k fè m la. Prezidan Jovenel Moïse ap jwenn jistis. madanm, pitit prezidan Jovenel Moïse ap jwenn jistis. Se sèl garanti ke m ka bay popilasyon an. E lòt garanti ke m ka ban nou, se ke CSPN nan, l ap travay pou l bay sekirite ak peyi a. Men nou bezwen kolaborasyon tout manm nan popilasyon an, tout grenn sitwayen ak sitwayèn. Nou bezwen kolaborasyon tout zanmi, frè ak sè ki nan opozisyon politik la. Mwen kòmanse pale avèk kèk nan nou. Mwen panse ke se yon bon debi ke m ap pale avèk kèk zanmi, kèk frè ak sè nan opozisyon an. M ap kontinye fè apèl yo e m ap kontinye rankontre ak anpil nan nou fizikman. Paske m panse moman sa a se yon moman de fratènite pou l ye. Se yon moman ki desizif nan istwa pèp ayisyen an. Sa nou viv la a nan repiblik, jenerasyon ki devan m nan la, bann jounalis sa yo, moun ki dèyè m yo la a, yo poko janm viv li. On prezidan repiblik an fonksyon, anndan lakay li, on gwoup moun vini yo asasine l. M ap mande nou on apèl o kalm. M pa ka di sa plis ankò ke polis nasyonal la, ke lame peyi a genyen sitiyasyon an sou kontwòl e n ap travay pou nou kontinye avèk popilasyon an kenbe sitiyasyon sa konsa paske objektif la se bay peyi a sekirite, objektif la se pèmèt fanmi, zanmi, alye prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. M ap pase direktè polis la ki pral ban nou plis detay sou operasyon k ap fèt yo jodi a, depi yè dayè, pou nou kapab kenbe asayan ki komèt krim nou konnen yo komèt la. Mèsi anpil. Merci beaucoup PM. M ap salye tout jounalis yo ki la avèk nou. Nou te rankontre nou talè nan komisarya Petyonvil. Swit a konferans pwen de près ki te fèt yè swa la, mwen te bay yon bilan operasyon ke lapolis lan ap mennen depi asasina prezidan nou an. Objektif operasyon an se konnen finalman kiyès ki tiye prezidan. Nan lapolis la gen 3 nivo entèvansyon ke li fè. Premye a se ankèt administrativ la, kote enspeksyon jeneral. Dezyèm nan se ankèt jidisyè, dcpj. 6 asayan ki nan men lapolis, gen 5 machin ke nou rekipere. Malerezman, popilasyon an boule 3 ladan yo maten an. M ap pwofite de apèl PM nan fè a pou n kalme nou. Gon prezidan yo asasine. Aktivite ekonomik yo, yo reprann. Biznis yo ka louvri, e paske polis nasyonal la ap travay avèk, byen si, vle di CSPN nan, byen si, pou sekirize biznis yo. E nou deja fè apèl a entèlijans popilasyon an pou yo pa pran nan kou yo pa konprann, kou ki deja moute. Paske se ekstrèmman enpòtan nan peryòd de kriz sa yo, yo jwe sou emosyon moun yo pou yo fè yo fè de bagay yo pa t dwe fè. E se nan sans sa a, nou fè ankò yon apèl o kalm. Biznis yo, yo reprann aktivite ekonomik yo, ke yo reprann. Tout moun k ap travay nan fonksyon piblik la dwe retounen travay, paske biwo Leta dwe louvri pou bay tout moun sèvis. Men n ap rete vijilan. Aryopò entènasyonal la, nou pase deja dè enstriksyon pou l louvri, men n ap rete vijilan. Nou deja kòmanse genyen asayan yo nan men nou, e sa li te ekstrèmman enpòtan, paske jan m di nou talè a, Jovenel Moïse, fanmi li, alye l, zanmi l ap jwenn jistis. Mèsi, n ap kontinye kenbe w pou nou toujou enfòme w pou se pa rimè ki ranplase nouvèl oubyen enfòmasyon de sous ofisyèl yo. Mèsi anpil paske nou fè deplasman an, n ape rete an kontak.